Mwen amwatye afriken, amwatye ayisyen. Nou pral pale de ou talè. Yeah. Non, men Paska, ou panse idantite afrikèn ou, ou reklame l oubyen li? Oh, byen si ke m reklame l. Se pa sèlman reklame l, li nan mwen, li se mwen menm. Se ki li rann mwen moun ke mwen ye, atis ke mwen ye jodi a. Raple nou kote manman w soti? Manman m soti o Kongo. O Kongo. Repiblik Demokratik di Kongo, nan vil ki rele Kinshasa. Kinshasa, yeah. Oh, so se premye videyo ke m janm soti ki se Bina Boy, se literalman Lingala ki se lang. Wi, wi. Ou pale Lingala? Mwen pa pale Lingala, men m ka konprann de twa ti bagay. Paske lè ke manman m, fanmi manman m kite Kongo, yo kite trè bonè, donk yo vin pèdi pratik pou pale l lan. Men m konn kèk ti bagay. Pa egzanp, granmè mwen, manman manman m, still ap viv o Kongo. Donk, wè, se sa k fè ke m swete ke nan ane k ap vini yo, Bondye ban m posibilite pou m antre nan, ale vizite fanmi an e pwobableman petèt menm jwe, pèfòme lòt bò a tou. Se peyi Maître Gims, peyi Fally Ipupa. Fally Ipupa, donk, yon pakèt gran non lejandè nan mizik kongolèz la. Fally Ipupa pa piti menm. Menm, menm, menm.